Bonjou tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Ankò yon fwa jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou. Nan videyo jodi a nou pral montre w kòman ke ou kapab prepare yon lwil ki se lwil pèsi. Se yon lwil ki trè trè bon, li ede cheve founi, li ede tou nan repous yo epi li bay cheve a yon trè bèl ekla. Epi tou nou konnen pèsi se yon bagay ki trè bon pou po, donk lwil sa ou kapab pase li sou kò w tou, si w gen kèk ti tach li kapab ede ou avèk sa. Ok, kounya la nou pral kòmanse preparasyon lwil la. Pou nou fè lwil la, premyèman nou ap bezwen yon pake pèsi, nou ap netwaye li byen netwaye, nou ap retire tout ti pay ki ladan li, epi apre sa nou ap rache li. Jan m di nou an, mwen fin rache li, kounya la mwen pral lave li byen lave. Epi apre m fin lave l, mwen pral seche li avèk yon bagay kèlkonk, swa yon twal, paske nou konnen pèsi a li pral rann dlo, donk pou evite pou li pa rann twòp dlo nan lwil la. Epi kounya la mwen pral itilize lwil doliv pou m kapab blende li. Mwen ap itilize lwil doliv ki pur la. Mwen ap mete lwil, apre mwen ap mete pèsi a pou nou kapab kòmanse blende li. Epi pandan li ap blende, si li manke lwil, ou kapab toujou ajoute yon ti lwil pou ka pèmèt li pi byen blende. Kounya la, mwen fin blende li, mwen ap ajoute yon ti lwil kokoye ladan li tou. Epi apre sa, mwen pral kouvri li, mwen ap mete l nan frijidè, mwen ap kite l fè yon jou, sa vle di 24 è de tan, pou pèsi a kapab byen rantre nan lwil la. Ok, mwen kite l fè yon jou nan frijidè. Kounya la mwen ap bezwen yon bokal ki pwòp epi avèk yon ti twal ki fen pou m kapab koule li, pou m kapab pran lwil la, pou m kapab jete ma yo. W ap fè sa avèk yon ti twal ki byen fen, sa ap pèmèt lwil la soti pi rapid epi lè w prije li, lwil la ap soti byen byen fasil. Mwen mete yon ti lwil kokoye ladan li, men ou menm si ou vle, ou kapab fè li avèk yon sèl kalite lwil. Sa pa pwoblèm. Epi lè m fin prije li, nou konnen pèsi a li rann anpil anpil dlo. Donk lwil la li pral mele avèk dlo. Pou mwen seche dlo sa, mwen pral mete li sou dife, yon ti dife byen dou pou dlo a kapab sèch ladan l, pou m kapab pran lwil la sèlman. M ap kite dlo a seche, byen seche. Epi apre sa, mwen gentan remete li nan bokal la ankò. Kounya la, mwen pral mete yon ti vitamin E ladan. Vitamin E a, li kapab swa an kapsil oubyen gout. Mwen menm, pa m nan li an kapsil. Mwen ap mete 3 ti piti ladan l, 3 ti grenn. Mwen ap koupe li avèk yon sizo pou m kapab pran ti likid ki ladan li an. Vitamin E a non sèlman li bon pou cheve, li bon pou po, men li ede ou konsève lwil la tou. Ok, lwil la li fin prepare, se t on plezi pou m te pote ti videyo sa pou nou. Pa neglije abòne avèk chanèl la pou nou kapab resevwa tout videyo mwen yo. Babay tout moun, a la pwochèn pou yon nouvo videyo.